Konnen kijan sa te pase. Assad Volcy, bonsoir. Bonswa Kanpany, bonswa Manno, bonswa Val. Se yon plezi pou nou fè yon ti pale aprèmidi a. Sa fè lontan ke nou pa entèvyou sou Scoop. Mèsi pou opòtinite a. Trè byen. Kòman w ye Assad? Kijan sa ye nan moman an? Monchè, an plèn fòm, men un peu fatige, paske yè nou te an vwayaj, jan ou konnen l lan, jan yo anonse l lan, epi arive Ozetazini, epi imigrasyon te rele nou pou poze nou kesyon. Donk, M vle presize rapidman ke kontrèman avèk yon tweet ki di ke se nan avyon an yo te vin pran mwen, pa ditou. Mwen te deja nan imigrasyon e se a se moman mwen genyen yon moun ki t ap vin chèche m ki rele m, ce qui est interdit nan espas sa a, epi m pran apèl la, piske sa fè lontan m pa vwayaje, m bliye fè bòn manyè, epi yo te reprimande m, fè m di de lwen pou fè m kanpe telefòn nan. Answit, mwen kontinye ap tann, epi finalman, yo vin swiv liy nan, m ale, epi yo mande m non mwen, yo pran paspò a, kote m prale, sa m pral fè. Epi, finalman, lajan li mande mwen jisteman pou m swiv li. Ebyen, lè mwen swiv li, li tcheke bagaj mwen de la tèt o pye. E, finalman, m ta ka di w m fè dèzè ap tann. E m te vrèman etone tande repwòch yo. E, 1, Se manifestasyon ke m te konn fè devan anbasad amerikèn. E yo ajoute vyolan dèyè l, ce que m rejte. E yo evoke relasyon m avèk Jean Charles Moïse, ke nou konnen ki te sibi pratikman yon sò de ce genre. E bon, mwen eksplike trè klèman ke relasyon se yon relasyon de politik ke nou te genyen, men ki pa la ankò depi kèlke tan. Men sepandan, an tèm de PDG de yon medya jodi a nan peyi a, donk, m pale avèk tout moun, ebyen, entèwogatwa a dire vrèman dèzè otou de bagay sa a, e de anbasad amerikèn ke m t ap manifeste sou Martelly e relasyon Moïse, epi dezyèmman pitit, anfen, li ajoute pitit Desalin, anpil kesyon sou pitit Desalin, eksetera, eksetera, ke nou reponn. Donk, klèman, m kwè ke c'est une forme de violation de droit de manifester, puisque m kwè Etazini li menm tou l ap sipòte demokrasi. Sètadi ke yo menm se li papa demokrasi. Donk, m pa kwè ke yo kapab repwoche yon moun ki al manifeste. E m sonje lè sa a, e m te di yo trè klèman yè ke m pa janm al manifeste devan anbasad amerikèn kont le gouvernement américain. Okontrè, n al manifeste devan l'ambassade du Canada, des États-Unis, jisteman, pou n te mande l pou l desolidarize l de Michel Martelly, ke nou estime ki t ap kraze peyi a, e kòm nou konnen. E malerezman, kòm nou wè jodi a la, moun ki t ap manifeste kont moun ki t ap kraze lajan Petro-Caribe yo, yo menm yo an difikilte, si m rele l konsa. Epi, moun ki kraze lajan an, yo libelibè, yo ap flannen Ozetazini. Donk, pou m rezime rapidman, e bon, natirèlman, se pa yon bagay m twò renmen, piske se la premyè fwa yo koupe viza mwen. E m pa renmen pale de bagay sa, paske se yon koutwazi ke l ye. Donk, mwen, m respekte desizyon ke yo pran. E maten an, m kapab di yo di m ke m pa ka ale kote m ta prale a. Ebyen, yo fè m tounen an Ayiti. Vwala. Èske yo di w viza w koupe? Pou konbyen tan yo di w li? Ok. Fòk mwen presize pou ou, yo di m ke apre nou fin diskite, e dè zè, vrèman dè zè, e sou anbasad amerikèn, ke yo menm si yo gen de imaj kote ke m t ap tante rantre nan anbasad la, m tonbe ri, m di yo jamè yo pa ka gen imaj sa a, m ta renmen yo pwouve m, yo montre m li. E yo te di m non, yo p ap montre m li. E donk, finalman, yo deside, yo di m y ap, yo pral fè yon anrejistreman de deklarasyon m yo, ce qui est fait, Yo repoze m menm kesyon yo, mwen rejte yo de revers de main. M pa konn al fè vyolans devan lanbasad amerikèn, m konn al manifeste dayè. Lè nou di nou pral devan anbasad la, lè m rive, m pa janm ka rive, se yon fòm de senbòl pou n mennen moun yo, men se pa depi pak de Kanasik nou pa janm rive. Donk, nou di yo gen foto menm, e mwen kwè ke se pa vrè. Ou pa panse yo konfonn li avèk foto kote ou t ap chante si n pa voye Jovenel ale n ap mouri an? Petèt yo konfonn de sa yo. Non, sa se sou Dèlma l te ye. Sa se nan manifestasyon atis yo. Ok, dayè manifestasyon sa se yon pratikman yon woulib m te pran ladan l. Ok. Ok, yon woulib m te pran ladan l paske se pa nou ki t ap òganize, se Izolan, Kino, moun sa yo ki t ap òganize manifestasyon sa. Donk finalman, kisa yo fè? Yo fè yon, yo retire yon deklarasyon m yo. Epi pou reponn a kesyon w lan, yo di ke yo koupe viza a, e men yo pa mete penalite sou li, asavwa yo pa di koupe ni pou 5 an ni pou 10 an. Kòm mwen konteste sa yo di yo, donk y ap remèt mwen yon kopi de deklarasyon m yo, lòt sa k nan men yo ap al jwenn anbasad la, epi mwen menm mwen kapab al fè yon demann de viza tousuit. E kounya la a, piske se sa yo gen nan men yo kòm enfòmasyon, mwen menm m pral pwouve le kontrè. Se sa yo di m. Donk, Ok. Èske pa gen de menas ke yo fè w pou yo ta voye madanm, pitit retounen vini an Ayiti, kòm yo anonse gen yon ansanm de sanksyon yo pral pran nan fòm sa yo? Pa gen de menas ke yo fè w, sanksyon, non? Non, pa ditou. Pa ditou. Donk, yo mande m, pa egzanp, si mwen, si m konn Youri, si m konn Nenel, m di, men, écoutez, je suis journaliste, je vous dis que je suis journaliste, monsieur. Si m konn ki moun? Hein, si m konn Youri, si m konn Nenel. Nenel Cassy? Wi, m di yo wi. Non sèlman m se te yon ansyen aktè politik sou tèren an, men dezyèmman, je suis journaliste, m ap dirije youn nan medya enpòtan nan peyi a, donk m pale ak tout moun. Donk, se konsa bagay la pratikman fini. Donk, mwen menm, mwen pa plèniche. E kòm mwen di, se pa premyè fwa ke y ap fè sa. M sonje, an 2010, lè pou yo te boule Jude pou fè Martelly pase, m sonje ke yo te koupe viza anviwon yon 115 moun ki te antoure René Préval. Sa fè konbyen fwa yo koupe viza ou? Sa fè dezyèm fwa. Men toujou sou de rezon politik. E se trè malere, viza sèvi yon zam vrèman e pou fè presyon oubyen etsetera, etsetera. Yo pa menase w kesyon de jele kont ou, si w gen kay Etazini, y ap sezi yo, sezi byen w, oubyen an Ayiti. Pa gen sa yo? Non, pa ditou. Pa ditou. Pa ditou, nou pa pale de sa. E donk, nou fè deba a, mwen dòmi nan imigrasyon, epi demen maten, ebyen, yo mande m pou m ale, m di, ebyen, ok, je rentre chez moi. Donk, vwala. M te di sa klèman ke m pa t vin pran m nan avyon. Dayè, m gentan fin pase imigrasyon, se lè m tcheke tout bagay mwen, epi yo mande m akonpaye yo. Pwobableman, m mande èske se pa apèl sa m resevwa ki deklanchè a. Ok? Se yon zòn steril entèdi, e m tante fè apèl la 2 fwa. E donk, m pa konn kisa ki deklanche l. Sepandan, kòm mwen di nou, e gen plizyè bagay, yo poze kesyon sou fanmi, sou travay, eksetera. Men, m ta ka di, fon kesyon an, se anbasad amerikèn ke m t al manifeste. Ok? E yo ajoute, yo di avèk vyolans, m di yo pwouve m ni, bon, yo pa pwouve m ni. E dezyèmman, Moïse Jean Charles e tout Dessalines. Donk, vwala, donk m te vle vrèman fè pwen sa a pou ke lopinyon piblik soit enfòme, paske m wè gen anpil, anpil pawòl k ap pale sou rezo a. Donk, kòm m la se yon radyo ki trè ekoute. Donk, m fè pwen sa a pou m di moun yo, wi, efektivman, yo koupe viza a paske m t al manifeste devan anbasad la. Dayè, yo mande m èske m konn ale, m di wi plizyè fwa. E m di èske m pa gen dwa? E paske m konn Etazini, se pa demokrasi. Yo di m pa fè vyolans. E yo di m èske m gen vyolans? M di bon. Men m rive, m pa konn rive. Natirèlman, lè lapolis voye gaz sou mwen, moun yo voye wòch sou lapolis. Men mwen menm, e an oken ka, m pa, dayè se mwen k ap mennen yon twoup, se pa lakay mwen k ap voye wòch la ankò, mwen k ap voye boutèy la ankò. Assad Volcy, ou sot di talè an, petèt ke Nenel Cassy ap eseye ranje koze l. Èske se yon lis ou wè yo gen nan men yo, y ap gade, yo site non senatè Latortue, yo di Nenel Cassy, yo pa t site non lòt non moun ankò? Èske ou wè lis lan gen plizyè moun ladan l, ou pa t gentan fè yon koudèy? Non, se pa vrèman yon lis yo gen nan men yo. Chak fwa yo tounen poze m kesyon, yo vini ak yon non, konprann, eksetera. Yo te vini ak Youri avan, apre sa yo vini avèk avèk Nenel Cassy, etsetera. Donk, men yo pa bay detay. Yo mande ki pati politik, pati politik yo genyen. Donk, m mande èske se jounalis k ap poze kesyon pou m enfòme oubyen etsetera. Yo di m non, yo bezwen konnen, etsetera, etsetera. Men se de bagay pwobableman yo konnen deja. Donk, m kwè ke sikonstans la pase, li pa t fasil lò ke ou nan yon sitiyasyon ke w ap reponn kesyon pandan ke moun ap tann ou deyò, ap vin chèche w, yo pa ka wè w. Se trè difisil, en. E dèfwa ou ka menm santi ke se yon bagay imilyan, en. Donk, men, donk, kòm. Alò, kòm se kesyon vyolans yo repwoche w, Assad, pandan w ap konkli pou nou, èske w gen yon mesaj patikilye a de moun ki sandout ap fè pase revandikasyon yo atravè de manifestasyon, men ki itilize vyolans lan kòm yon zam pou pèmèt ke yo fè revandikasyon yo pase? Èske lè w fin viv moman sa a, èske w gen yon mesaj patikilye? Non, pa sèlman nan moman sa a, piske nan manifestasyon yo, nou te toujou ap pale de manifestasyon pasifik. Nou pa janm pou lavyolans, nou se yon pasifis. Nou goumen avèk bous, pi gwo zam ki gen, se te bous yo te m t ap goumen. Men m te oblije esplike mesye yo tou, m gen 3 zan m pa nan politik aktiv. Kòman fè jounen jodi a pou y ap kesyone m sou politik? Donk gen moun genlè pa menm sonje si m si depi 3 zan m pa pale nan politik, se medya ke m genyen. E m di misye, medya ke m ap dirije a se yon medya ke Miami Herald ap site. M se yon moun responsab ke Washington Post ap site, ke RFI ap site, ke Radio Canada ap site. Donk m pa nenpòt ki. Sa vle di ke ki istwa pou m ta preche vyolans? Donk, m pa janm preche vyolans e m kwè ke pèsonn moun k ap manifeste, k ap goumen pa kapab nan preche vyolans. Dayè, m di toutalè a, mwen sonje, men m pa kwè se vrèman rezon sa yo, anpil fwa. E paske m ap sonje, se te fè valè koupe viza nou prèske nou 12, epi se yo k rele nou vin pran viza. Yo rele vin pran viza. Donk, sètadi ke rezon ke yo te bay ki fè koupe viza a, se te yon rezon pratikman politik. Malerezman, Ayiti se kote l ye la, kote ke viza kapab sèvi zam, jisteman, pou kapab fè presyon. Men pou lenstan, depi 3 zan, je lutte, je le répète, m ap fè medya, m pa nan politik, oke? Gen gwo espas ki resevwa tout lidè politik, jisteman, pou pote pawòl demokrasi, pawòl chanjman, etsetera. Trè byen. Mèsi anpil, Assad Volcy. Mèsi anpil. Mèsi tout moun ki t ap swiv. A la prochèn. Trè byen. Donk, medam, mesye, nou t ap swiv reyaksyon Assad Volcy. Donk, m panse ke la, li eklere lantèn anpil moun ki, yo menm, te ap fè, ap esplike, se paske Assad Volcy t ap chante, si yo pa voye Jovenel ale, y ap mouri, paske l te atis. Se pa sa. Assad Volcy esplike se pa pou sa. Yo poze l kesyon, yo pale de manifestasyon devan anbasad, kesyon de vyolans. Emmanuel Yves, n ap pran lòt envite nou, ou mèt chèche l pou nou. Donk, mentnan, li eksplike trè klèman pou ki rezon. Donk, mentnan, lòt moun ki ta gen de dout, si yo te konn patisipe dan de bagay yo panse yo ta gen imaj yo. Bon, la, petèt ke li pa, yon moun pa ka ankouraje yo pou yo vwayaje. Nou pral chèche lòt envite ke n genyen, Mèt André Michel. N ap raple ke ki menm viv yon moman difisil, ki.